Bonswa tout abòne nou yo, depandan de moman ou kote nou pral gade videyo sa. Ebyen jodi a Kolibri TV rantre lakay nou. Avan nou ale pi lwen, nou konnen nou pap pa fè sa. N ap remèsye tout abòne nou yo ki te pran tan yo, ki te gade videyo nou yo e ki te pataje videyo nou yo. Nou di yo yon gwo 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 mèsi. E n ap di si w fèk tonbe sou chanèl sa, ou kapab abòne avèk nou. Pou lè nou lage yon videyo pou kapab jwenn li an premye, w ap peze ti klòch notifikasyon an pou kapab abòne avèk nou. Pou lè nou lage yon videyo pou kapab jwenn li an premye, se pa moun k ap voye l ba ou pou kapab jwenn li an premye. Ok, sa fè nou plezi anpil lè ou abòne avèk nou, epi lè ou kite kòmantè tou, sa vrèman fè nou plezi. Ok, ebyen jodi a, jan nou di w la, nou antre lakay ou, nou pote yon ti resèt trè fasil pou nou, kijan nou kapab prepare yon ti labouyi ble. Ok, ebyen kòman nou pral fè sa? Ok, se jan m di nou la, sa se ble a. Ok, nou te gentan mete ble a tranpe. Si nou wè dlo ladan, se tranpe nou te gentan mete li tranpe. Ok, sa se kanèl. Si ou gen kanèl bwa, ou kapab mete ladan li tou. Ok, sa se esans pou nou mete ladan lan. Ok, sa se sik pou nou fè labouyi a. Ok, epi sa se lèt. Ok, jan n ap gade la, sa se dlo pou nou mete ble a. Ok, nou gentan mete dlo. Ok, kounye a la, men nou potko limen dife a anba l. Kounye a nou pral limen dife anba dlo a. Ok, pou li bouyi. Nou, lè nou ap fè l, nou pa ap annik mete bagay la ladan, lèt la ladan touswit, ni lèt la, ni sik la, non. Non, n ap tann li, kòm nou mete dlo a la. Ok, ban m montre nou. Ok, nou wè. Kounye a la, mwen p ap mete lèt la non. Kisa m pral mete? Mwen, jan mwen di nou an, si nou genyen kanèl bwa, nou kapab fè l avè l. Ok? Kòm mwen menm se kanèl an poud la mwen genyen, mwen oblije fè l avè l. Ok? Kounye a la, m ap mete kanèl mwen bouyi. Ok? Mwen mete kanèl bouyi ladan l. Ok? Kounye a la, mwen gentan mete kanèl la bouyi ladan l la. Kounye a, kisa m ap fè? Ou kapab mete yon ti sèl, paske nou konnen lè n ap fè manje, nou sipoze mete yon ti sèl, jis pou se pa anpil, jis pou li kapab gen yon ti gou. Ok, kounye a la, mwen mete dlo m bouyi, m ap tann dlo a bouyi, mwen p ap mete ble a kounye a non. M ap tann dlo a bouyi. Ban m montre nou. Nou wè, m ap tann dlo a bouyi avan mwen mete ble a. Ok? Jan m di nou la, lè nou ap fè l, se pa kou nou pral fè l la pou nou annik pran ble a, non. Nou sipoze mete ble a tranpe avan nou fè l. Ok? Paske lè ou mete ble a tranpe, se menm jan avèk avwàn nan. Lè ou pral fè avwàn nan, ou sipoze mete li tranpe. Ok? Kòm jan m di nou la, mwen te gentan mete ble m tranpe. Nou wè ble a byen tranpe. Kounye a la, mwen mete dlo a bouyi pou mwen kapab mete l ladan. Kounye a la, kisa m ap fè? M ap tann dlo a bouyi. Ok? Nou pral kouvri li la. M ap tann dlo a bouyi, epi pou mwen ka mete ble a. Ok? Ann tann dlo a bouyi. Ok, cheri m yo, jan n ap gade la, nou wè dlo a bouyi. Si nou wè l koulè sa, se kanèl la ki fè sa. Ok? Kounye a la, nou ap mete ble a. Ok, nou wè. Nou mete ble a la. Nou mete ble a ladan li. Fòk nou tann li bouyi avan nou mete l, ok? Kounye a la, nou kite pou li bouyi. Ok, pou li kuit tou. Ok, paske nou konnen nou pa ka fè l san l pa kuit. An atandan la, nou mete lèt nou bouyi. Ok. Sa se lèt la nou mete bouyi. Ok, an atandan nou mete kannèl la, se pa kannèl la non, nou mete ble a bouyi. Ok, kounye a la n ap kite li bouyi. Talè n ap retounen. Ok, nou wè, ble m ap bouyi la, li fèt ap bouyi. Ok, li fèt ap bouyi, kounye a la n kite li bouyi. Ok, an atandan, nou mete lèt la bouyi. Ok, sa se sik mwen pou mwen mete ladan li. Sa se esans. Se yon ti esans. E nou p ap mete esans kounye a non, se lè l fin prepare. Epi nou pral mete esans lan. Ok, nou wè l ap bouyi la. Akoz kannèl la fè l, sa fè l santi bon. Epi tou, si ou pa gen kannèl, ou kapab mete ti wondèl sitwon. Ok. Men nou pral mete wondèl sitwon bouyi nan lèt la, wi. Nou pral mete yon ti wondèl sitwon bouyi nan lèt la. Nou pral mete yon ti kannèl tou. Ok. Nou konnen kannèl se yon bon bagay. Lè w ap fè labouyi, ou sipoze gen kannèl. Ok. Kounye a la, l ap bouyi. Ok, n ap kite l bouyi la. Ok, cheri m yo, jan nou ap gade la, nou wè. Opa. Gade li la. Ok, mèt di w li kuit la, kounye a la. Nou wè jan l ye. Nou p ap kite l sèch nèt, paske nou konnen fòk li gen dlo pou li blende. Kounye a la, li fini la. Kounye a, kisa nou pral fè? Nou pral blende l. N ap kite li frèt pou nou kapab blende li. Ok, cheri, jan nou ap gade la, kounye a la, m te vle kite li frèt avan ke mwen blende li. Ok, nou wè. An atandan, mwen mete lèt la bouyi. Sa se kannèl mwen mete bouyi ladan l avèk yon ti wondèl sitwon. Ok. Kounye a la, nou wè. Nou pa sipoze kite l, lè nou ap fè l, nou pa sipoze kite li sèch. Fòk nou kite l avèk yon ti dlo. Ok. Fòk nou kite l avèk yon ti dlo pou nou kapab blende li. Paske nou konnen nou pa pral mete dlo frèt ladan l. Ok. Sa se blender nou, nou gentan konekte la pou li, pou nou mete li. Ok. Kounye a la, kisa nou pral fè? Nou pral blende l, nou pa vle fè twòp bri nan zòrèy ou, ok. Kounye a la, nou pral blende l, aprè n ap pote rezilta pou ou, ok. Nou ap gade la, nou wè li fin blende. Ok, kounye a la, mwen pral koule l pou mwen mete li nan lèt la. Nou wè, gade la, nou wè lèt la gentan bouyi la. Ok, kounye a la, m pral koule li pou mwen kapab mete li nan lèt la, ok. Ok, cheri m yo, ok. Kounye a la, jan nou ap gade la, nou wè li ap bouyi la, ok. Nou wè. Kounye a la, nou kite l ap bouyi, n ap mete sik. Ok. Nou p ap mete anpil sik paske nou pa, si ou manje anpil sik, ou pran anpil sik, ou kapab mete anpil, ok. Nou menm nou pa manje anpil sik, nou pa mete anpil. Ok. Kounye a la, n ap mete yon ti esans. Ok. Mete yon ti esans. Kounye a la, n ap kite li bouyi. Nou p ap mete twò gwo dife anba li pou li pa brile. N ap kite li pare sou tan l. Ok. Wè. Nou te gentan mete lèt la, nou pa t mete lèt la kri ladan l, nou te gentan mete lèt la bouyi avan. Kounye a la, nou kite l. Lè l pare, n ap pote rezilta pou ou. Ok. Ok, cheri m yo, jan nou ap gade la, nou wè labouyi a fini la. Labouyi a gentan fini. Ok, nou wè. Nou wè jan l vin ye kounye a la. M ap kapre labouyi m la. Ok. Kounye a la m pral, sa se asyèt pou m mete labouyi. Ok. M pa fè l twò dous. E m pa fè l twò... M pa mete anpil sèl tou. Lè nou ap fè l, nou pa sipoze mete anpil sèl. Kounye a m ap mete enpe frèt la. Pou m kapab bwè. Ok, nou wè. M pral byen pase la. Ok. Byen pase la. Ok. Se pa tout yon sèl labou ou ka fè. Ou kapab fè labouyi ble a tou. Ok. Se pa sèlman labouyi avwàn nan ak labouyi farin nan ou kapab fè. Ou kapab fè sa tou. Ok, kounye a la, sa se labouyi m mete frèt la pou m kapab bwè. Nou wè jan l vin ye. Ok, cheri m yo. M pral byen pase nan ti labouyi m la, byen bwè la. Ebyen cheri m yo, se ti videyo sa Kolibri TV te pote pou nou. Kòm li t ap prepare sa la, li te pote ti videyo a pou nou, pou l montre nou kijan nou kapab prepare yon ti labouyi ble. M espere nou fè l tou lakay nou. E m espere tou ke nou te renmen l, nou pataje l bay yon zanmi nou, yon fanmi nou, gen moun k ap tann sa, ok. Epi n ap di ankò, si ou fèk tonbe sou chanèl la, ou poko abòne avèk nou, n ap mande w kapab fè sa pou lè nou lage yon videyo, ou kapab jwenn li an premye. Ok. Nou renmen tout abòne nou yo, nou di yon gwo gwo mèsi ki te prete atansyon avèk nou. E n ap kwaze nan yon lòt ti videyo ankò. Ok. Mèsi, babay, à la prochaine. M ap di mèsi a tout abòne m yo ki te pran tan yo pou yo gade videyo yo. Nou di nou mèsi pou sa. E m ap di tou si ou nouvo sou chèn nan, ou kapab abòne avèk nou pou lè nou lage yon videyo pou kapab jwenn li an premye. Mwen di nou mèsi, mèsi, babay, à la prochaine.